Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. Oh, li gentan jou cheri. Tu as bien dormi? Wi cheri, ou menm? Non men non. Sa k fè sa? M apèn voye sa w dòmi sou mwen. Dezole cheri, se paske m te vrèman fatige. But m espere ke talè m sot travay n ap pale pi byen. Ok, je comprends. Ok. Kòman nwit lan te ye pou ou? Pa mal. M wè kòmsi vizaj ou parèt tris. Sa k pase? Mon cœur, istwa travay la, ou konnen ke m kòmanse demoralize nan kay la, se ou chak jou ki ta travay, mwen m la pou kò m. Wi cheri, m konprann, men fòk ou eseye konprann ke nou tou de pa t ap travay. Si jodi a mwen vin ap travay, m panse demen si Dye vle, nou pral travay a nou de. Bondye pa gen anyen li pa ka fè, fòk ou konprann sa. Je sais mon cœur, se jis ke mwen enpasyan, m kòmanse bouke nan kay la. Pa enpasyan paske sa gen pou l fèt kanmenm, nou pral travay ansanm. E m ap priye Bondye pou sa. J'espère mon cœur. An palan de sa, lè a prèske rive pou m ale. Dakò, mwen chwazi pou kay la. Dakò cheri. Dakò cheri. You and me, we're meant to be in the great outdoors. Mezanmi Jezi map mache chache travay m paka jwenn travay sam pral fè avè bil yo pou fen mwa sa m ta jwenn yon nèg poum plase tout nèg yo yo kanpe sou mwen. Ok cheri lè a rive pou m ale. Ay dakò mon cœur. Manje a te vrèman gou mèsi anpil. Ay dakò mon cœur. Ah waw. Ay si m pat la kijan w ta pral travay. Mèsi anpil cheri se pou sa m gen tou. Je t'aime mon chéri. Attends. Menm cheve m met sou wi. Sa cheri. Dakò mon chéri bon travay. Bonne journée. À toi aussi. Oh! Ay pa pita m vini la Billy. Yo! Mesye, gade yon mafya mesye. Sa k genyen menm? Ou wè m pa kwaze w menm menm nan peyi a menn. Yeah. Mwen m panse w pran wout Meksik la a pye al anraje wi baz. Wout Meksik poukisa? Mesye! Ti chawony nou fè Ayiti mesye, lè n te nan ti chanm nou bay. Sa k genyen menm? Kote w soti la menn ou fre konsa piti? Ah, kote m pral la? Monchè, ah nou nan peyi a n ap met may menn, n ap met may patnè. Kon la kote w rete kounye a la? Ah, m rete la Florida. Ah, la Florida zòn de m anvi al ret ladan wi menn. M rete jis Los Angeles lòt bò a la wi. Oh. Poko? Ah men ap gen men nou ka vin menm kote monchè. Bon ou konn tanperaman m deja, m konn tanperaman w, nou t ap vin menm kote monchè. Enben, ak gen, n ap jere bagay yo, men n ap jere pataje bil ansanm, kòb kay la ansanm, Non, pa gen pwoblèm monchè, e pa isi m konnen w, m konnen w depi Ayiti men sèlman m ap ban m kontak ou, epi lè w vle vini w a avize m. Non, fen mwa baz, fen mwa, m ap ateri sou wa, m pa menm peye kay kote m ye a patnè, fen mwa patnè, epi m tou vin jwenn. Ah, mesye! Bon, bon, m ba w nimewo a menm. Bon, ban m met an. Ya men. Se piti m pa janm wè mesye a byen pase pa gen pwoblèm monchè. E m ap ba w bri. M ap ba w bri. M ap ba w bri pita la menm pou w ka pran nimewo m nan. Epi vin ap pale baz. Enben, pa gen cho baz. Yeah, respè. M kontan wè w, freo. Mwen menm tou baz. Yeah, yeah. Nan yon peyi, ou pa ka jwenn travay tèlman l difisil. Mwen menm m bezwen lajan, m bezwen fonksyone, gad eta zong mwen. Fò m rive nan studio a wi. Pwoblèm. M pran ti van la. Bonswa. Bonswa. Se pa deranje w si m fè ti chita bò kote w la? Mèsi. Ou ka ban m yon enfòmasyon? Wi, m ap tande w. Silvouplè, ou pa konn kèk kote ki bezwen moun pou travay? Oh, ou bezwen travay? Wi, m ap chèche sa lontan. M pa konnen non. Koz sa fè yon bon ti tan m te konn ap chache tou, men koz m pa jwenn, fè yon poze. Bagay yo pa bon pou mwen nan moman yo la menm. Non, m konn sa, m konn sa. Bil kay, bil kouran, bil dlo nan kò m. Men w viv pou kò w, ou pa gen mari? M pa gen mari. Pi fò gason se sou blofè yo ye deyò a. E ou menm? Non, anyen ditou. E ki kote w abite menm? M abite tou pre a la wi. Mwen menm m rete la Florida, pa twò lwen tou la. Oh, ebyen anfas mwen an ou rete la tou pre m. Ok, ok, ok. Ebyen ok, ban m di w. Kòm ou pa gen mari, ou p ap travay, e mwen m p ap travay tou, nan yon chanm kay, se mwen k ap degaje m. Sa w panse si w vin viv ansanm avè m, epi n a peye kay nan mwatye mwatye? Oh. M pa konn si sa ap deranje w. Yon bon ide kòkòt. Depi ke ou p ap mal viv ansanm avè m, ha ha. Ebyen, se fanmi nou pral ye. N a chache yon fason pou n antann nou. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ebyen, dakò, pran nimewo m. Yep! Sa m te bezwen an, vin nan bèl zòn, departamento pou m rete, jwenn bèl ti fanm. Konprann pou m ap byen pase patnè, boule m. Al pran lari talè la patnè m al dèyè ti fanm la, m tcheke ti fanm nan. Oh, freo, a wè la. Sak pase menm? Ha ha! Chè, ooh! Chè m kontan wè w, menm jan sot travay la, men chita non menm. Chè, sa m tou fatige la. Ah, fatige pa fatige. Bon, m bay pou papa pou w bwè yon ti gwòg patnè a, se nèg ou pa renmen bwè. Non, m pap menm rete twòp la non. Ah, kouman jounen travay la te ye la menm? Fatigan, se mwen menm chè m pa sa al fè. Chè men. Chè m te pa sa al fè menm. Bagay tan pase la rantre mantal. Chè, bwè ti bagay ou fatige patnè, bwè ti gwòg ou patnè. Bon konnen m pa twò fanatik. Non men fò w goute kanmenm monchè. A se yon di jounen menm, kòman wè, kòman jounen an te ye pou w la freo? Ah monchè, jounen an te anfòm baz. Kay la nòmal menn, m renmen kay la patnè, m anlè patnè m ap gade bèl ti grenn fanm t ap pase anba patnè. Wo, ou pa gen ti fanm nan zòn nan la menm? Konnen, ki sa tout bagay pou m pale mon. Oh, oh, patnè m ou ye monchè. Mwen menm pou sa m te mande w pou m vini bò isi a bòs. Ka jwenn ti grenn fanm patnè wè, m t ap tann ou vin la patnè m pa vle sòti dèyè do w, pou m al benyen la patnè, m te ka di sou mwen patnè, m pran lari a patnè, m ap fè monte yon ti grenn fanm kanmenm. Ou konn jan nèg ap vire deja monchè. Ti fanm agoch adwat. Ay mwen ou vin yon ti jan apa kounya patnè, m pa konn non frè m. E manje genlè chanje w menm. Bagay k ap mete freo. Oh, a monchè mwen menm baz, antouka mwen menm m pral moute yo kit mwen 1, 2, 3, 4, lote m pral lote yo baz. Epi fè videyo patnè byen. Epi depi yon nèg mande m fanm patnè epi banm ti chocho m patnè epi fanm nan moun ou baz sa oh a monchè monchè ou menm chanje ti fanm ou te genyen an patnè sa lè w fin ale a patnè ou kite m ayiti a patnè woule m ta m fè nan bouda l pou banm yon bagay patnè l pa vle non menn. Bon ou konnen freo m pap rete twòp non menn ou konnen m fèk sot travay la menn fatige menn e m gen m pase al fè cheve m e m gon ti dam m gon randevou avèl la. E fò m al bal baz ou menm. Oh, pip, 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 pip. E woule m, konsa m pral lote. Wa e woule m freo. Men. Fò m pa wè ti fanm nan twò pretan, e men ou konn kòman bagay yo ye deja menm. Paske m ap pase fè cheve m avan. Bon, m byen kontan ke ou santi w alèz tou. Se sa ki enpòtan, man. Kòman l ap ekri w konsa, eh? Ya, sa k fè. E pwoblèm. Pa gen pwoblèm, freo. Respè, man. Pa bwè bagay la non, man. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap bwè tout pou ou, freo. M ap bwè tout. Ye, ye, ye. Pa gen pwoblèm, m pral lote yo, pip, pip.